Dam sa n ap gade la, li te rele Arakne, li pa t toujou konsa. M pral rakonte w istwa l. Arakne a se te yon dam ki te gen yon don ekstraòdinè nan mitoloji grèk la. Don li te genyen se ke li te konn tise twal e fè bwodri anpil. Li te tèlman popilè nan fè bwodri e nan tise twal ke sa vin rive nan zòrèy Atena. Atena, n ap raple w ki se te déesse de la sagesse et des artisans nan mitoloji grèk la. Lè Atena tande sa e ke li menm li konnen ke pa gen moun ni sou tè a ni nan syèl la ki konn tise pase l tou, li deside desann vin gade dam nan. Nan ki bagay konsa w vin antre? Lè l desann, li pran fòm yon ti granmoun epi l al nan mitan moun yo, l al gade dam nan k ap tise, k ap fè bwodri. Nan dam nan ki pa t konnen si Atena te la, li di, Mwen menm mwen tèlman konn tise twal, pa gen moun sou tè a ki ka konn tise pase m. E menm deyès Atena nan syèl la pa ka rive nan nivo m. Menm ou menm, te fèt atansyon. Atena ki te la, li fè kòlè, li reprann fòm li, li di, An oke, e sa w di? Ebyen nou pral fè yon konkou pou nou wè kiyès ki pi konn tise. Kounye a, aprè konkou a, Atena fè yon twal ki bèl, ki ekstraòdinè, san defo, ki reprezante tout dye yo nan mitoloji grèk la. Dam nan tou, li menm, li fè yon twal ki bèl, san defo, ekstraòdinè, ki reprezante dye yo nan mitoloji grèk la, men sèt fwa si, ki reprezante mechanste dye yo konn ap fè lèzòm. Kounye a, lè Atena gade twal la, li obsève twal la, li wè l pa wè okenn defo menm. Li fè kòlè, li tire dam nan lòt bò ak tout twal la. Kounye a, dam nan ki wè sa, dam nan santi l imilye paske te gen anpil moun la ki t ap asiste. Dam nan santi l blaze, li fè kòlè, li pann tèt li. Atena menm ki twouve sa se yon mank de respè anvè ke yon deyès ke li ye li menm, kounye a la li deside li resisite dam nan men sèt fwa si li transfòme l an arenye. Epi li di l, kounye a la mwen kondane w pou tise twal pou letènite.